Esplike nou kòman yon zanmi pèdi 3000 dola ameriken sou Alibaba. Alò, zanmi an se yon moun ki petèt apèn tonbe sou chanèl mwen an, men li te deside l pou l te fè yon kòmann sou Alibaba. Sa l ye, li te gen yon motè ke l t ap chèche pou kannòt li, ke li te vrèman, vrèman chè ni isit, ni Etazini, men li te jwenn li a yon bon pri, kote l ap peye l, an nou di total, pri DAP a, li t ap peye l 3000 dola ameriken, sa vle di 3000 dola, transpò tou ladan l. Men vwala ke li te ansanm, antann avèk founisè a, sè ke li kontakte founisè a sou Alibaba, men founisè a fè echanj telefòn avè l, epi li kontakte l sou WhatsApp. Aprè l fin kontakte l sou WhatsApp, vwala ke li kominike ansanm avè l, enben li fè yon virman oubyen yon transfè, voye kòb bay founisè a. Vwala ke founisè a di l ta sanble yo sezi machandiz la, alò, leta, yo kenbe machandiz la, swa Salvadò oubyen Salvadò, yon peyi konsa, m pa vrèman bay. Men, se ke M poze tèt mwen kesyon, ki rapò ki genyen antre Salvadò e yon pwodui k ap sòti Lachin pou l vin ann Ayiti? Ki rapò ki genyen de Ayiti avèk Salvadò? Petèt, si sa te rive Etazini, ou te ka plizoumwen, oubyen sa te rive ann Ayiti, oke. Bon, ban m fè nou tande yon ekstrè nan Ban m fè nou tande yon ekstrè nan, an nou di, nan sa ke zanmi an t ap esplike m nan, nou menm nou kapab gen yon ide, epi mwen menm m ap ban nou plis enfòmasyon kòman nou menm nou kapab evite sa rive nou. Ban m fè nou tande yon ekstrè dabò nan mesaj zanmi an te voye ban mwen. Wi, eskize m mesye Gerlin pou coupure lan. Se 2 motè ke yo mete nan bato deyò, ti bato ki fè Lagonav yo, pa egzanp, ki fè kabotaj Lagonav yo ke yo rele flyboat. Epi, bon, mwen jwenn li, tout kote mwen eseye, pri yo te ekstrèmeman chè, epi mwen jwenn, mwen negosye mwen menm pa WhatsApp, mwen negosye pa WhatsApp, epi mwen jwenn pri yo te plizoumwen abòdab la ke m te ka fè sa m ap fè a ki te 3000 dola ameriken. E paske lòt kote yo te trè chè, isi mwen te eseye se te ekstrèmeman chè, tout kote m eseye menm motè ki dezyèm men mwen pa t ka jwenn Ozetazini, paske yon grenn ki pa t menm nan dimansyon m bezwen an te plis ke 4 a 5000 dola ameriken, motè izaje. Kounye a, lefèt ke m wè pri an abòdab la, mwen eseye. Epi, mwen voye kòb la pa virman bankè, paske mwen gen yon medsen ki di m konsa, ki te pale avèk yon moun mwen, yon lòt doktè, ki zanmi m, ki di ke tout sa l achte sou Alibaba, se pa WhatsApp li negosye avèk misye, epi se virman bankè. Alò, l pa di pa WhatsApp non, men se pa virman bankè, e menm pa Western Union. Li di nou ka eseye, li gen yon klinik li fè pou tout sa l genyen se la. Epi mwen avantire mwen. E pou m rezime mesaj lan, mesye Gerlin, e mesye a ban m yon lyen pou m swiv sou swadizan yon konpayi amerikèn ki rele Sterling Global. Epi m ap swiv, swiv, swiv machandiz lan, swadizan koli an. Alò pou m eksplike byen, si se pa nan loser ke m pran, li pase plizyè pakou jiskaske li swadizan rive Gwatemala e se de la yo kenbe li e Gwatemala epi li di m ke yo di ke fò m ta peye 1806 dola ameriken e pou m ta ka rekipere machandiz sa a nan 24 è. Mwen te di l ke m pa t ap ka jwenn li. Li di m ebyen l ap negosye jiska mèkredi. Men mèkredi sa a pase lontan, jiskaprezan l ap di m si m peye m ap jwenn machandiz la. Alò mwen vrèman bezwen èd mesye Gerlin, ou konprann sa sa vle di nan yon peyi ki si difisil. Tout sa m te eseye deja, bato a se achte m t achte l, li pa t an eta nan reparasyon, epi, oh, mesye Gerlin, si genyen posibilite èd paske. Ok, la, mwen fè yon ti kanpe la pou m kapab, m panse nou tande trè byen esplikasyon zanmi an. Se ke pwoblèm ki genyen, m te kapab di nou, le pli souvan, lè nou pral fè yon bagay, sitou bagay ki gen rapò avèk envestisman, nou pral envesti yon kòb, nou dwe chèche enfòmasyon. Chèche enfòmasyon, nou dwe konn sa pou n fè ak sa pou n pa fè. E menm jan tou, Paske malgre nan enfòmasyon yo tèlman gen nèg k ap lage move enfòmasyon deyò a, se ke moun nan se pa yon eksperyans oubyen yon konpetans li gen nan domèn nan vre, men li bezwen pale pou kenbe moun oubyen pou fè sansasyon, epi li lage nenpòt enfòmasyon. E sa k fè mwen menm, mwen fè chanèl sa, mwen pale de achte sou Alibaba, kèk videyo pafwa mwen pale de Amazon, vann sou Amazon. Se ke sa k fè m ka pale de yo, se paske mwen fè yo, mwen gen konpetans nan domèn nan, e se nan domèn nan m ap evolye, mwen pataje konesans mwen ansanm avèk nou. E se si, se menm jan tou, m konn wè sou YouTube, fwa dènyè m t ap gade yon screenshot yon zanmi te pataje sou Facebook, kote yon moun ki fè yon pòs, li di w, l ap montre w kòman pou w fè 100 000 abòne nan mwens ke 2 semèn. Epi vwala ke w ap gade videyo sa, e an nou di, e lyen videyo sa ke l poste a ki gen anviwon 2 zan, ki gen anviwon swa 5 ou 7 grenn views ke l genyen sou videyo sa. Pandansetan, moun sa li fè yon videyo pou montre w kòman pou w fè 100 000 views nan youn ou 2 semèn. Sa vle di, fòk nou menm tou, lè n ap chèche enfòmasyon, pou nou triye, pou nou konn ki enfòmasyon pou nou pran ak sa pou nou pa pran. Mwen menm, mwen pataje eksperyans mwen, konpetans mwen nan domèn nan, paske mwen fè anpil eksperyans ladan l. Wi, mwen gen konpetans ladan l, paske mwen gen 3 zan m ap fè l, e a chak fwa mwen rankontre yon difikilte nan sou Alibaba, mwen toujou pataje l ansanm avèk nou. Lè gen yon mizajou ki fèt sou sistèm nan, mwen pataje l avèk nou. E lè gen yon sèvis transpòtè, ann pran egzanp tankou DHL, nan moman sa yo ki bay anpil pwoblèm, mwen pataje l avèk nou. Mwen pataje l avèk nou paske mwen vle pataje konesans lan ansanm avèk nou e pataje enfòmasyon yo yon fason nou menm si n pran nan yon pyèj, nou pa bezwen pran nan pyèj la tou. Paske zanmi sa ki te kontakte m se pa rapò a yon videyo ke m te fè kote mwen te mansyone 4 erè ke w pa dwe fè sou a lè w ap achte sou Alibaba. Youn ladan yo, premye a se te pou w pa negosye pri shipping ansanm avèk founisè a sou WhatsApp e dezyèm nan pou w pa fè transfè oubyen fè virman bankè pou yon founisè. Sa yo se 2 pwen pami 4 ke m te mansyone nan videyo. M ap kite lyen videyo sa nou menm nou kapab al gade l. Ebyen se videyo sa zanmi an t ap gade ki te fè l ensite l kontakte m pou li te kapab, pou m te kapab ba li yon konsèy sou sa. Mezanmi, lè ke nou pral antre nan yon domèn, e n envesti ladan l. Paske mwen menm avan pou m te fè premye eksperyans mwen, achte sou Alibaba, mwen te peye yon fòmasyon e 3000 goud. E anplis, pou m te al vann sou Amazon, mwen te achte yon fòmasyon pou 100 dola ameriken. Se te menm jou fèt mwen ke m te achte l, m te di ok, m ap fè tèt mwen kado, kado sa. E nan fòmasyon an, mwen swiv fòmasyon an, mwen swiv anpil videyo sou YouTube. Paske, ann pran egzanp, yon moun ki gen yon chanèl YouTube, ann pran egzanp tankou mwen menm ki pale sèlman de Alibaba. Se ke se yon bagay mwen konnen byen, mwen metrize byen. Yon moun ki gen yon chanèl YouTube ki pale de vwayaj sèlman, se ke moun nan, l ap evolye nan domèn nan. Men lè se yon moun, se yon follow-up l ap fè, ki pa gen okenn konpetans vrèman vre nan yon domèn, ki vle, ki montre w l ap pataje konesans avè w, sa, se du bluff. Ann pran egzanp, yon moun ki petèt, dèfwa moun nan menm paspò l pa genyen, men l ap montre w, l ap esplike w kòman e ki demach pou w fè pou w vwayaje. E ki kesyon pou w evite, kòman pou w reponn tèl kesyon pou w pa pran refi. Pandansetan moun nan menm paspò l pa genyen, vwa pou l ta fè yon demann de viza deja. Sa vle di lè n ap triye enfòmasyon, lè n ap chèche enfòmasyon, fòk nou triye pou nou pran kiyès ladan yo ke nou dwe kenbe. E fè yon ti rechèch. Anplis, mwen, non sèlman mwen pataje avèk nou sou YouTube e konesans lan, e mwen gon fòmasyon tou mwen fè. Fòmasyon sa, mwen fè l yon fason, pase anpil moun, dèfwa plizyè moun konn ap kontakte m, swa pou m ba yo esplikasyon anplis, swa pa WhatsApp pou bagay. Mwen mete fòmasyon an la, yon fason pou m pataje l ansanm avèk moun nan. E fòmasyon sa, lè w peye l, w ap gen aksè pou w monte sou yon gwoup WhatsApp ke nou fè. E sou gwoup sa, w ap kapab poze tout kesyon ke w pa konprann. E si w bezwen yon kesyon tankou, an nou di, dèfwa gen de kesyon se an prive ke w kapab swa rele m oubyen ekri m pou m ba w repons lan oubyen pou m akonpanye w, mwen fè sa, mwen ba ou akonpanyman. Men lè m poste yon videyo sou YouTube, ou kapab toujou kòmante anba l, e si le fo ou ka kontakte mwen, epi ou mande m yon esplikasyon. Men m pa ka fè 30 minit, bon moun 30 minit pou m ap kominike ansanm avè w sou des enfòmasyon ke m pataje gratit ansanm avè w, pou m ap pran tan m ankò pou mwen bay. Pase lè yon moun, yon youtubè chwazi pataje konesans avè w, li pran tan pou l choute videyo, li pran yon tan pou l aranje videyo a, e l pran yon tan tou pou l, dèfwa gen moun menm ki menm fè yon senaryo, ekri senaryo de videyo. Mwen menm, etan done ke majorite videyo mwen, m pa ekri okenn senaryo sou yo, paske se mwen gentan genyen nan tèt mwen tout sa ke m pral pataje ansanm avèk nou. Mezanmi deja tout moun a la pwochèn, mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo, pa bliye abòne avèk chanèl la e pataje videyo a konsa w ap kapab ede yon lòt frè w, epanye yon lòt frè w de jan de pèt sa yo. Deja, mèsi paske w pran tan w pou te swiv nou. A la pwochèn, yon lòt videyo.